Yeah, bonswa e bonjou. M ap salye tout Ayisyen e tout frè ak sè m yo k ap gade videyo m yo. Toma an Frans, m salye nou tout nèg ki an Frans yo, w konprann. E Blood M Chili yo, m salye nou, nèg Ayiti yo, m salye nou, w konprann sa m di w la. E Blood M ki Ozetazini yo tou, k ap gade videyo m yo, prezantan sou YouTube, e m salye nou. E m salye a tout nèg ki o Brezil tou k ap gade videyo m yo, w konprann, m salye nou. E m salye nèg Blòk Prame Show, nèg Dèlma 48, m salye nou, pil respè, pil love, w konprann sa m di nou an. E abòne nan kanal la, w konprann. Enskri, fè enskripsyon nan kanal YouTube la, w konprann, pou n ka jwenn plis videyo e pou n ka jwenn plis enfòmasyon de sa m ap di nou yo, ke m ap ba nou bon konsèy, w konprann, pa okipe bann malandren sa yo ki vle kraze Ayiti, k ap fè nou fè, ok? Anben, vamos la! W konprann, m lakay mwen la, m ap gade, m ap tande bon rap, tande bon mizik, w konprann sa m di w la? Oh oh! Oh oh! Ya m tounen sou jounal mwen yo, konnen m toujou ap pale de Ayiti, w konprann, de pwoblèm, de bagay nèg lavalas yo ap fè an Ayiti, èske w konprann? Voye jo dèyè m nan, gras ak dèyè m nan pou wè. Voye jo, voye jo. Voye jo. Ayiti! Konprann sa m ap di nou frè ak sè m yo. E desanm nan, desanm nan prèske fini, li pa manke anpil jou pou desanm nan fini, pou n antre nan janvye, ou konprann, pou n antre nan janvye, pou n ap pran fevriye, 17, 7 fevriye, e Privès men sipoze kite palè a pou l ba Jovenel Moïse li, ou konprann? Men sa m ap mande nou pou n fè, an nou fon chèn solidarite, an nou sispann kraze brize, an nou sispann detwi tout sa ki te deja konstwi, an nou rekonstwi peyi Dayiti. Pa okipe nèg lavalas yo, konprann? Nèg, nèg, pa okipe nèg lavalas, pa okipe lòt nèg. Yon pakèt nèg sòt, yon pakèt nèg ki pran pòz yo te pase sou ban lekòl, k ap pran pòz yo te, yo se politisyen, konprann sa m di w la, ki vle pou nou kraze peyi a pou yo pouvwa yo. M ap di nou, nèg sa yo twò tizè pouvwa. Ou menm ou se Ayisyen. Ayisyen, Ayiti se pou ou, Ayiti se pou mwen. An nou fè chèn solidarite a, konprann? An nou konstwi peyi Dayiti. Konprann, pa okipe Maryse Narcisse, Jean Bertrand Aristide, konprann, Jos, e, konprann, pa okipe nèg sa yo, konprann, Jude Celestin, Moïse Jean Charles, k ap di nou pou n pran lari, pou n reklame vòt nou, pa okipe nèg sa yo, paske nèg sa yo, e pou pouvwa y ap kriye, yo vle w pou kraze peyi a, yo vle pou yo fè milyon sou tèt ou. Yo, menm. Pou mwen ou pa enbesil, yo pran pou enbesil. Ou kraze peyi a paske se enbesil, wap pran wap pran wap pran bagay wap pran pawòl nan men nèg sa yo. Ou kwè nèg sa yo pa vle w gen edikasyon, yo pa vle w ouvè lekòl nan peyi a, yo pa vle yo pa vle w fè travay nan peyi a, paske yo wè w se yon enbesil, tout sa yo di w, ou fè l, ou fè l ou se ap kraze peyi a pou yo. Èske w konprann sa map di w la? Ann pran sa an chaj. Ann fon kominike. Ann pase yon kominikasyon pou tout Ayisyen, pou tout jèn, fi, gason, pou tout moun li te ye nan sosyete a. An nou travay pou Ayiti. An nou travay pou nou retire pil fatra nan peyi a. An nou travay pou nou sispann krim anndan peyi Dayiti. An nou travay pou pa gen bay magouj ankò nan eleksyon. An nou travay pou pwodiksyon nasyonal nou avanse. An nou travay jèn ayisyen. E sa mwen bezwen. M ap di nou, politisyen Ayiti pa ba dyaspora plas pou yo envesti nan peyi Dayiti. Gade Sendomeng kijan Sendomeng devlope. E pa sa k devlope Sendomeng ou konnen. E pa Sendomeng ki gon tèt yo vle gon tèt ansanm, yo gon tèt ansanm. Yo envite lòt peyi envesti nan peyi yo, ouvè magazen, ouvè sesi nan peyi yo, pou peyi a ka, pou ekonomi yo plis pwogrese. Paske nan peyi Dayiti nou pa gon bon ekonomi k ap pwogrese paske si ta gon yon lòt peyi vle a ouvè yon bagay nan peyi a pou ti jèn ayisyen travay, gouvènman pa, gouvènman ki de gouvènman majistra, yo pa mande 50 pousan, 10 pousan, 15 pousan, si yo pa bay li, Yo pap ouvè magazen nan peyi a, ti malere pap ka travay. Ti malere ap toujou manje aransò, ap manje tèt aransèl. Yo menm lan y ap manje bon poul griyo. Y ap manje bon poul, bon griyo, bon sesi, bon sela. Y ap touye kabrit lakay yo chak semèn. Ou menm menm yon poul ou pa ka touye lakay ou. Mesye konprann, ann sispann kraze peyi Dayiti. Ann sispann. Retounen. M ap di w paske pèp ayisyen yo menm yo bezwen travay, yo bezwen edikasyon. Paske nou deja gen yon peyi ki pa gen edikasyon, nou gen yon pèp ki analfabèt. Èske w konprann? Paske nou gen Privè. Men Privè la fin pran. Poutèt li moute pouvwa pou Martelly, li pa ouvè lekòl, li pa ouvè ankenn inivèsite, konprann, li pa ouvè ankenn anyen pou ti jèn. Ou konprann? Anyen, anyen, anyen vòlè a pa fè pou ti malere. Anyen! Li pa fè. Sèlman, tout kòb k antre nan peyi a, tout bagay k antre nan peyi a, yo pran tout mete nan kòf yo nan bank, ou konprann, vann bagay peyi a, ou konprann, bwa antre, twòl antre nan peyi a pou yo ede ti malere ki bezwen yo pa kapab. M ap di w ti Ayisyen, nèg sa yo, yo p ap fè anyen pou ou. Anyen, anyen, anyen yo pa konn de ou. Yo konnen ou egziste lè gen eleksyon. Yo konnen sèlman ou egziste lè gen eleksyon, yo bezwen vòt. E sa sèlman nèg, e sa sèlman nèg, e sa sèlman nèg sa yo bezwen nan men w. Yo pa bezwen anyen, anyen, anyen ankò nan men w. Yo bezwen bout vòt ou lè gen eleksyon. Apre eleksyon, ou pa wè nèg sa yo. Èske w konprann? Mwen menm, m ap viv yon kote, m ap viv yon bon, m ap viv yon bon kote. Gras a Dye, m ap travay. Ou konprann? Gras a Dye, m ap travay. M voye kòb ba fanmi m. Ou konprann sa m di w la? Bon, m ap vann nan mache anba. Èske w konprann? Men, m wè kijan m se Ayisyen, m fèt Ayiti, m wè kijan peyi Dayiti ye, m wè kijan gouvènman ap travay Ayiti. Gouvènman, li pa travay pou Ayisyen. Ou konprann? Ou menm ki di malere, w ap toujou ret malere. Ou konprann? W ap toujou manje tèt aransò, tèt aransèl. Yo menm, y ap manje, y ap touye poul lakay yo chak jou, touye kabrit, touye bèf, w fè gwo fèt, gaspiye pil milyon nan peyi, pil milyon peyi a, ou menm ou pa ka manje tèt aransò. Menm lè Leyogàn ou pa ka ale, ou pa gon goud pou peye yon taksi pou al Leyogàn. Nèg sa yo avyon tounen yo taksi. Konprann, avyon tounen yo taksi. Tèlman yo vòlè kòb peyi a fè bay fè radòt. M ap di w, e la m mete yon pwen avèk videyo a. M ap di w, an nou fè chèn solidarite. An nou konstwi Ayiti. An nou fon jan pou nou kreye, pou pwodiksyon nasyonal la leve, pou pwodiksyon nasyonal la vann a leksteryè. Lè m di a leksteryè, pou l vann Sendomeng, a tout nan mond lan. An nou sispann pran pwodui Sendomeng pou nou manje. An nou kreye pwodiksyon nasyonal la pou nou ka manje, pou nou jere ekonomi peyi Dayiti. Paske sa peyi Dayiti bezwen, nou bezwen jere ekonomi peyi a. Paske si nou pa gen, si nou pa jere ekonomi peyi a, peyi a toujou an kriz, lòt nasyon ap toujou trete nou mal, y ap toujou di nou, nou pòv, y ap toujou di n ap manje tè, ou konprann, y ap toujou di nou se premye, nou se peyi pi pòv nan Amerik Santral la, o mond menm. Konprann? Toma an Frans, m salye w gran frè m, ou s on frè pou mwen frè, ou konprann, ou s on frè, ou konn ban m bon konsèy, m konn ba w bon konsèy, nou pataje bon ide. E m ap salye tout nèg Dèlma 48, ou konprann, e m salye tout polis nasyonal la tou, e m salye ou menm k ap gade videyo m yo, ke Bondye beni w, e m swete w yon ekselans joune, yon ekselan jou, e m swete w yon bon Norèl pou ou, konprann, yon bon premye janvye, yon bon 2 janvye, byen bwè soup, konprann, an nou fè linyon fè lafòs, ede lòt moun ki bezwen, pa jete manje. E manje avèk lòt frè ak sè ki konnen ki bezwen manje. Moun ki pa ka fè soup lakay yo, fè soup, ba yo, ba yo, ba yo, ba yo ti kal. Ou konprann? Paske se konsa nou, se konsa nou bezwen peyi a. Nou bezwen tout moun viv frè ak sè pou n viv tèt ansanm. Enben la m lage nou, m kite nou. Konprann, m kite nou, pase ke Bondye beni nou, e m ap priye anpil pou Ayiti ka sòti nan kriz ke li ye a, pou gouvènman sispann vòlè, ou konprann sa m di w la, e m t ap gade yon deba tou sou Metropole de Maurice Jean Charles, ki di konsa, Ayiti bezwen lòt bank. Ayiti bezwen, pa gen pwoblèm. Ou pa gen ekonomi, ou pa gen lajan, ou bezwen lòt, ou bezwen entènasyonal vin ouvè bank nan peyi Dayiti. Genlè kèk bank bòlèt Moïse Jean Charles pral fè nan peyi a. Bank bòlèt, ou konprann, li di konsa oh li gen, li ka ret Ayiti, li rele nenpòt prezidan telefòn. Oh, m ap vin lakay ou jodi a. Ki langaj ou gen nan dyòl ou Moïse Jean Charles? Pa jwe monchè, nèg pa enbesil. Non, m pa konn si akolit ou ap pran nan tout sa w ap di, mwen menm m p ap pran ladan l. Ou wè menm jounalis Mondel ki nan rad tele metropole li pa kwè nan sa Moïse Jean Charles ap di yo. Ou konprann? Enben la m kite nou. Eeeeeeeeeeeee! Ayiti ye! Wi nou kapab! Wi nou batay! Wi nou kapab! Tankou 1804. Nou bay manje rago. Ey, l ap kite nou! Pa bliye abòne sou kanal la. Bye bye, frè ak sè m ayisyen. Thomas en France, m salye w frè.